a oler aire puro, porque tu esposo no te saca nunca. Me alegro mucho que hayas venido. Gracias, y tú también, amiguita. Me alegro mucho que hayas venido para acá, porque hoy es domingo y tienes que salir, chama, porque tu esposo no te saca nunca. Yo sé, pero me da rabia porque él todo el tiempo está de que no salga, que no vayas para que tu amiga, no sé, porque yo no sé qué él tiene contra mí. Amiga, ahí viene tu esposo con tu hijo. Uy, espero que no se ponga necio. Oye, sa w fè la? Ou lage ti pitit la nan lari a pou kont li epi w ap pran plezi w avèk zanmi w? Li nan vi m ap pale a zanmi m. Ki zanmi sa? M pa di w m pa vle w pale avè manzè? Poukisa w pa vle m pale avè l la? Paske ou pa konn kisa l ye. Ki defo l genyen? M pa bezwen di w, mwen menm m pa vle w zanmi l. Amiga, te voy a dejar porque te voy a dejar con tu esposo y tu hijo, Ok, amiga. Porque no quiero problemas. Nos vemos después. Chao, cuídate. Igual. Chao, bebé. Ou lage ti pitit la. Sa k pase w la? Ou pa konn gen zanmi tou ou menm? E pa fòm zanmi sa yo, m pa vle l pou zanmi w. Kòman ki fòm zanmi? Ou reponn ak tout moun ki gen defo. Ou reponn aprè m ankò? Kòman m fè pa reponn aprè w la? Ou pa ka lage ti pitit la grangou, vin chita la avèk zanmi w ap pran plezi w ankò. Pitit la grangou pou ba li manje, pa pitit li ye. Avèk si m pa ba l manje, m pa ka ba l manje. Ou vin chita la zanmi w ap bay. Alò, lè w pale konsa, lè m kwè sa m ta fè w wi. Sa w ta fè? Joe, sa k pase w la menm? Nan lari sa menm, nan lari sa menm. Ki pòtay de madanm ou? Non, m ap pale ak madanm mwen, ou pa ka rantre konsa. Non men, nan lari sa menm, si w gen pwoblèm ak madanm ou, w ap jere lakay ou menm. Non, se pou m fè l respekte, paske l pa ka lage pitit mwen konsa, grangou, pitit mwen grangou, l vin chita la ap pran plezi l ap zanmi. M ka konprann baz. Ou ka gen madanm ou, li ka gen yon defo, men ou pa nan fè diskisyon ak fanm nan lari. Y ap pran w pou yon vye moun menm. Gade, non, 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 li pa bon frè m, li pa bon. Gade, w ap pran madanm ou, al avè l lakay li, w ap blanmen l. Ou konprann? W ap blanmen l, men sa pou l fè, men sa pou l pa fè. Monchè, mwen menm m pale l deja, m pa vle zanmi sa pou li. Ah, se pou yon zanmi? Wi, m pa vle l. Mari w pale w pou yon moun, se pou byen pa w, se pou byen pa l. Men tou, li manke prensip tou, manke prensip. Antouka, antouka, m ale, m ap tann ou lakay la, tande. M ap tann ou lakay la. Fò, kanmenm, fò ti pale ansanm avè w. M ap tann ou rive lakay la, epi w ap di m sa, men pa m nan lari. Ou pa fè diskisyon avè madanm ou nan lari. Konprann? Nou pa rekonèt se premye fwa m wè l. Se jèn parèy mwen nou ye, konprann? Menm jan tou, ou te ka wè m ap fè sa nan lari a, ou pote yon konsèy pou mwen. Ou konprann? Mwen menm tou, se jèn pa ayisyen parèy mwen, si mwen wè w ap fè jan de bagay sa nan lari a, yo ka mete w nan prizon pou granmesi. Ou konprann? E madanm ou fè yon bagay, pran l ann al avè l lakay. Mete l chita, pale l. Si l vle a viv, si l vle relasyon mache, l ap tande w kòm mari l. Ou konprann? L ap tande w, epi tout bagay ap mache nòmal. Monchè, m tande sa w di a e m remèsye w anpil pou konsèy ou. M ap met konsèy ou an pratik. Ou konprann? M p ap fè sa ankò. Epi ou menm se pou tande mari w tande. M pral chita, m pale ansanm avèk li pou nou planifye yon seri de bagay. Monchè, pa gen pwoblèm nan, m kontan. Enben ok, dakò freo. Pa gen pwoblèm. M pa rekonèt ou, men sa fè m plezi. Dakò. Kote m te tande mari w lè li pale w tande, nou gen bèl ti pitit ansanm. Pa gen pwoblèm freo. Ann fè yon ti chita la, ann fè yon ti pale avè w, fè yon ti chita. Ou konnen sa k rive a la, li sèvi m yon leson. Ou konprann, e m pa rekonèt patnè a, konsèy li pote pou mwen an, m vrèman renmen l. Ou konprann, paske pafwa lè w gen madanm ou vrèman se pa nan lari pou w pale avè l. Nou gen kay, m te gen dwa tann ou rantre m pale avè w. Ou konprann? E se yon bèl leson, e m ap pran men m kounye a kijan pou m pale avè w. Epi ou menm ki lakoz sa wi, paske ou vin wè w ap pale ak zanmi an, ou te sipoze tann rive lakay la avan, se pa anfas zanmi an pou te vin poze m kesyon sa. Epi ti bata pa t menm bezwen konnen sa ki t ap pase antre nou. Se manke w manke reflechi wi. M ta swete w chanje. Men m tou m p ap pale avèk zanmi m nan ankò. Se paske nou gen lontan nou pa kwaze, nou vin kwaze la, apresa pandan m chita la, n ap pase rele m pa t ka fè l wont. Se pa lakay li mwen ale, se nan lari jan m ap pale avè l. M dakò cheri, m dakò sa w di an. E bagay yo se dyalòg tou, ou konprann, se yon mank de dyalòg ki fè sa rive. E apati de jodi a m konnen ke sa patnè a fè a, m p ap di l se yon mal men se yon byen l ye pou mwen. Ou konprann? E sa te ka rive tou jis pou m ka chita pou m pale avè w, jounen jodi a pou n ka antann nou. Relasyon pa mache konsa nan pale anpil, nan diskisyon. Oke? M pwomèt ou sa p ap fèt ankò. Dakò cheri. Dakò. Epi n ap tou ale? Ale non cheri.